Sephora Joseph te gen sèlman 11 lane. Li t ap viv ann Ayiti avèk manman l, papa l ap viv Ozetazini. Sa gen 4 an ke manman l te deside kite Ayiti pou kesyon ensekirite, yo te travèse Repiblik Dominikèn avè l pou yo te kapab ede l kontinye avèk lekòl li. Yo t ap viv nan vil Santiago. Eben nan jou ki sot pase yo la, lekòl li ki se Leonardo da Vinci t ap òganize yon aktivite nan pisin avèk yo kote ke li te ale. Ebyen manman an di ke li resevwa yon apèl kote lekòl la rele l, yo di l vin chache pitit li paske pitit li pa santi l byen, l ap vomi. Ebyen manman an te prezante touswit nan lekòl la. Manman an di lè li rive, li te sèlman wè lapolis avèk anbilans devan lekòl la men yo pa t kite l rantre. Li pase 5 èdtan ap kriye, li potko konprann kisa k ap pase, tout moun di ke y ap ba l swen nan anbilans lan. Aprè kèlke zè, 5 è de tan, li wè ke se pote y ap pote pitit li an sou yon kad kouvri ak dra blan, se lè sa li rann kont ke timoun nan te mouri. Timoun nan gentan antere, jiskaprezan lekòl la poko janm ba l eksplikasyon kisa ki pase. Manman an pran yon avoka pou ede l avèk sitiyasyon an. Ebyen n ap mande otorite nou yo ki an Repiblik Dominikèn pou yo pa kite madam Raphaël pou kò l nan sitiyasyon sa, pou yo ede l, akonpanye l pou l kapab jwenn jistis pou ti pitit li an, yon sèl pitit ke l genyen. Se te Michael Durandis Fanm Zile a, depi la Repiblik Dominikèn.